peyi a? You want to know who's a gangster in the country? Premye bandi. The first gangster. Pastè pwotestan yo. The Protestant pastor. Wè, premye bandi, premye bandi, premye bandi, pastè pwotestan. Dezyèm bandi. Balanse. Dezyèm bandi. Legliz katolik, legliz episkopal. Woy! Legliz katolik. Catholic Church. Legliz katolik. Episcopal Church. Kòman fè ke nou avèk konntenè zam? Balanse, balanse, balanse. Come on, Twazyèm gwoup bandi. Third group of gangsters. Les directeurs de douane. Twazyèm gwoup bandi. Direktè dwàn yo. Kot zam yo pase? Kot katouch yo pase? Nan dwàn nan. Katriyèm gwoup bandi. Les politiciens du pays. Anèl ki mouri a. Anel that died, Li mouri an viktim. He died as a victim. Men li pa mouri an bandi. He didn't die as a gangster. Yo fè konplo, yo lage l pou yo tiye l. They did a plot, they let him go so they can kill him. Li te fè eleksyon pou depite a. He did election for the deputy. Yes. Lè l al mande depite a djòb, When he asked se yon galil depite a lonje ba li. Yes. Mekanisyen l te ye. Li mouri deja. Mekanisyen l te ye. Mekanisyen. It was a mechanic repair, mechanician. Moun nan dèyè yon djòb, yo ba l yon zam, They went after a job. Men He's a li pa vle vòlò, professional. li He pa vle didn't want vòlò. to be a thief. He Li didn't pa want vle to vòlò. rob. He didn't want to rob. L al dèyè djòb. He went after a job. Yo ba l zam. He gave them a gun. Politisyen yo se katriyèm klas bandi nan See, peyi the a. politician, they're the fourth class of gangster in the country. Premye minis Ariel. Mr. Prime Minister Ariel. Pa respè pou ou, m pa ka di w bandi. By respect from you, I cannot call you a gangster. Men Leta ayisyen se bandi li ye. But the Haitian government is a gangster. Ou menm w a di nan ki kan ou ye. Leta ayisyen bandi. Leta ayisyen bandi. Gouvènman ayisyen bandi. Leta ayisyen. Gangster. Direktè jeneral. Gangster. M ap pase lè m ap sòti nan misyon. 16 an, 15 an, adolesan, adolesan. Timoun, timoun 16 an. Teenagers. Timoun 15 an, 14 an ki ta dwe 15, lekòl. 16, 17 year old. They were supposed to be in school. They were supposed to be in high school and Gouvènman yo, university. Mesye yo, The legliz government, katolik, legliz the pwotestan, gen Catholic Church, pastè, the Protestant gen Church. gwoup gang wi. There are pastors that have group of gangs. There are pastors, they have group of gangs. Men peyi ou tande k pral gen eleksyon an. This is the country where you hear there's gonna be election. Eleksyon vòlò.